Ban m kin nan. Ey, m pa janm wè w sè m. M la m poze m. Bon m di w yon bagay pitit, gade. Ban m poze m nan. M pral rache yon ti kòb nan men ti patnè m te di w la. Se sa m konnen w pap manke. Ah, ah, gade cheri, m pral koupe sa cheri doudou. Wè la. M konn sa, m konnen sa, w pa jwe pou sa. Wè la cheri, wè la. Mwen pral rele l la pou m mande l ki bò l ye pou m ka vin rache ti tèt kòb la nan men l. Kote w ye la? Men m gentan prèske rive sou ou la wi. Ebyen ok papi. Pa mize non men, fè vit m ap tann ou. Ah, ok. Ebyen ok cheri, ou mèt rakwoche apèl la, m ap rive sou ou kounya bebe. Ebyen ok papi. Ou konnen pitit, fò n met may! Bon m di w bagay sè m, wè lè m sot kote l, m ap pase kote, m ap pase kote w lakay la, m lakay ou an pou m ka eksplike w tout bagay. Ou tande sè m? Wi, dakò, cheri, m ap tann ou pou vin ban m zen. Oh, oh, pitit! E sa k gen la mafya? Boze, men. Yo, on bagay m vin pale avè w la, piti. Sa k pase? Yo, pou, gade, ou sonje ti fanm m te di w m rankontre avan ya? Ya. Bèl ti fanm, ou wè ki ti fanm li? Ya mwen ki wè. Yo, fanm nan ban m on bil jodi a. Sa vle di jodi a, manzè ap tcheke m. E m sipoze kraze fanm nan. M menm mete granma w kraze. Men m gon ti pwoblèm la nèg. Se kote w la pou ta jere m jere. Sa k fè m tcheke w la wi. E kote m nan pa bon non men pase mòde a m nan la men. Kote m nan pa bon non. Ah monchè, ba granmoun nan nenpòt pawòl monchè. E ou sèl ou k ka jere m, ou konnen e sèl ou m gen kòm kolòn atè a menm. Non pase mòde a m nan men li la men. Ou konnen m gen fanm men li pap bon tankou pou pa ta kon lòt fanm lakay la men. Tankou e pa mwen menm. Si te mwen ki ta kraze. Ke l ap genyen. Sèl ou k ka jere m menm menm wi. Enben se yon fason w ka fè la menm. Tcheke yon bagay yon kote nan raj la menm. Ah non. Bon plen kote la menm. M pa abitye fè game sa yo. M pa abitye fè game anba. E lakay la k ba ase, bon ou konnen m gen chanm m tout bagay. E lakay la k ba ase. Mòde m nan tou ba ase kote m nan menm. Enben yo tcheke yon kote nan raj la menm. Mèt distò menm. Yo genlè sa m ap fè vre la. Bon ou pa ka jwenn gason pa enk lan menm. Bon fanm nan lè fini bon. Ah monchè m bon pa konn fanm nan. W ap ban m kraze tou wi menm. Ah ba w ap fè bon pa vle jere m kote w la. Non menm si sa menm nou pa ka ban m kraze. Bon lè m gen m ba w kraze menm. Ke n ap di sa. M ap jere m a m ba w la wi. Enben w ap ban m kraze tou menm. Enben men kijan l ye. W ap prale. Lè w prèske fini m ap parèt menm. Ay m toujou jere w. Enben, w konprann, bèy do menm. Fè y ba w do, lè w prèske fini menm, m ap parèt. Bon mafya w ye menm. Byen alèz, n ap jere sa frè. Men fò tann m fin voye ti dlo a apre sa pou parèt. Di pa vin blaze m la non. Non m p ap blaze w non. Yo n ap gentan jere, enben an nou kare nou kote nou tankou. Ya ou mèt antre la mwen ou konnen m ap kanpe la toujou. Ya ou mèt kanpe, pa kite y wè w non. Non. Alèz frè. Kote w fè la? Wi, kote w m pa wè w non. Wi, kote w m pa wè w, kote w ye la? Ebyen ok, m ap vini. Ok. Oh, dat mwen kanpe la m pa wè w. Ah, e la m te chita, m te gentan di w, depi w gade devan la w konn. Ok, apre sa, kòman w ye? Ah, m la, m anfòm, m poze. Ok. Mwen fè ti chita la toujou. Ok. Bon m di w. Bebe. Kòb la m te vin dèyè nan men w. A, apèn ou parèt, ou gentan pale de lajan. Ou pa menm mande m kòman m ye menm, ou pa salye m menm. Oh, bebe, mwen m di w sa wi. Oh. Ah. Ou pa raple w oubyen? Enben sa n ap fè, ban m di w. Kòm m wè bò la ou pa gen. Pou fè kisa? Bò la ou pa gen moun, w ap ka gentan jere mwen. Jere w kisa? Pa anpil tan, gentan jere mwen yon bagay nou fini la, ou pa gen moun. Oh. Gentan jere sa. Kòb la la wi. Kòb la la? Oh, ban m kin nan. Chèk mwen. E pa konsa nou te bal bay yo, monchè. Oh, mwen n ap ban m kin nan, mwen papa. Oh. Oh, e pa konsa bay yo te, monchè, m poko menm voye menm. Oh, sa m te di w. Ah, monchè, sa w te di m. Poze, monchè. Oh, degaje nou pou nou ban m kin nan, m di. Oh! Sa se yon konplo?